Gen pwoblèm, men fè on ti tande m, ban m di w. M konnen sa m pral di an la gen anpil moun ki viktim de li deja paske fò souvan nou pale de li, se sa ki rele oh wow, je veux pas être en amour à distance avec quelqu'un, men ban m di w on bagay. Èske w te janm konnen le vrai amour, la distance n'existe pas? Lòske ou renmen yon moun e ke moun nan renmen w vrèman, il suffit ke ou ka santi prezans moun nan nan vi w, men afè, kòman m te ka eksplike nou sa pou nou konprann mye? Ann pran le cas de Bondye. Èske nou janm wè Bondye? Nou janm santi l? Men èske yo pa di Bondye renmen nou? Èske nou pa aksepte sa? Pa rapò a benediksyon l yo, nou pa wè kijan l manifeste nan vi nou? Ebyen se menm jan tou lè ou renmen yon moun e ke moun nan renmen w. Kesyon distans lan li pa egziste. Dayè, lanmou si nou ta pran l an kreyòl, nou ka di m nou konn ap ekri lanmou an kreyòl epi pou nou li parèt avèk yon espas ladan l. Non! Depi w ka jwenn moun ki renmen w lan e ke ou vle ansanm avèk li an, distans p ap separe nou paske n ap mete prensip nan relasyon nou. E m swete nou konprann sa. Wè, jan m di nou alò, Fò nou sispann presipite avèk bagay yo. M sonje gon kote ki ekri nan Bib la li di, pa reveye lanmou anvan lè l. Donk si w pa prè pou w renmen, pa pale de lanmou a distans. Ams.